Kounye a, mwen retounen pou montre nou kòman konfiti la li prè. Pou n ta wè sa, se bagay ekstraòdinè. Men, dekouvri li. Men, ha, li vrèman gen bon sant. M gen enpresyon si nou te pran sant li sèlman, n t ap anvi manje. Men ni, men kòman l sòti, n ap sèlman retire ti grenn, men ni, ti grenn seriz yo. Men ni, mezanmi, se, men ni, bon, asè l ka plis pou nou wè kòman li ye. Men ni. Ok, men ni, men kòman li ye. Ok, men ni. Ready? Se konsa l sòti, li fini. Fò n kite yon ti sòs. Ok, men ni. Wè kòman l sòti, men ni. Sa se konfiti memelada. Men ni, mezanmi, men ni, se vrèman, se vrèman, si m ta pran yon ti gajeta la, men ni. Wè, men ni. Li vrèman gou. Li gou, li santi bon. Ok, men ni. Si nou ta pran yon ti gajeta la, li cho, wi. Donk, men ni. Ay, ti sòs ap tonbe, men ni. Li vrèman gou. Wè. Li bon. Nou mete l anndan pen, nou ka manje l avèk ti gajeta sa, wi. Jan m di nou an, men ni. Riquísimo. Li vrèman bon, nou ka prepare l lakay nou, men ni. Mete nan bokal, se bagay k ap fè yon pakèt tan. Se pa bagay k ap gate. Men ni, kounye a l gen yon ti sòs tou piti. Se vrèman bon. Men ni. Pa bliye abòne a chanèl la. Gen anpil bagay pou nou. Donk, medam, al prepare sa, e sèlman anana, jan m te di nou an, seriz, kanèl, sik, dlo, yon ti sèl. Epi gen ti bagay tou prepare pou sèvi timoun yo, pou sèvi fanmi. Donk, se tout sa m te pote pou nou, men li ankò. M ka fèmen fou a kounye a, paske men ni. Mwen fèmen. Ok. Li vrèman bon. Men ni. Ok. Konfiti m fini la. Men ni. M gentan fini. M ap pral tann li frèt epi m mete l nan bokal paske fò l byen frèt pou l pa swe. Men fòk li byen frèt. Men ni konfiti an. Men kòman l sòti. Ok. Li vrèman, vrèman gou. Wè jan l te plen la, men kounye a vin redui konsa. Donk se konsa, se konsa, se konsa. Mwen menm m ap kite l frèt anvan m mete l nan bokal pou m kapab sèvi avèk pen, avèk ti pen sa yo tou, ou ka sèvi moun avè yo. Donk li vrèman bon. Donk mwen swete ke nou al pratike li, al fè li, epi si nou gen de kesyon, nou mèt poze m kesyon, sa nou pa konprann, sa nou vle konnen plis, eksetera, eksetera. M la pou a la dispozisyon nou. Mwen renmen nou, nou konnen sa deja. Donk, m swete nou pou nou pwofite, aprovechar resèt sa. Paske li trè bon pou timoun, pou lakay ou. Donk, an gwo, se tout sa m te pote pou nou jodi a. M swete nou pase yon bòn joune sou pwoteksyon Bondye. E m kwè ke Bondye p ap manke pa beni nou. Pa bliye toujou ban m like, voye kòmantè nou. Enskri e pataje resèt sa. M panse anpil moun ap enterese, anpil moun ap bezwen li. Kote m pa ka rive, nou menm fè l kontinye mache, afen ke chak moun va jwenn yon benefis pou yo kapab itil. Donk, se sa m te pote pou nou. Mwen kontan, mwen kontan dèske nou t ap swiv mwen, dèske nou renmen li. Bye bye, adios.